Mwen se Dòktè Bwa, konsa m ye. Mwen kontan patisipe nan Kesyon Oze sou Media Vision. Prezante w an gwo an 10 segond. Mwen menm se Dòk Tabwa konsa m ye, gen anpil moun ki konnen m sou bon non mwen, Hervé Junior Tabwa. Tout moun konnen se yon pèsonèl de sante. An menm tan, Dòk Tabwa konsa m ye, tout moun konnen sa se le danseur, le représentant de la danse dans le Nord. M ap viv Okap, m ap evolye nan dans, jan m sot di l la. Mwen kontan avèk nou jodi a e m ap pwofite salye tout moun k ap gade m, swa moun ki an dirèk ou moun ki gade videyo a, whatever jou, whatever lè ke w wè l la. Ou se nèg Okap natif natal? Natif natal, la m fèt, la m grandi. Si w pa t nèg Okap, nèg ki bò w te ye si mo t ap ye? Si m pa t nèg Okap, m t ap nèg Kap Ayisyen. Ok, ki verite ou estime sou ou donk anpil moun pa konnen? Sou mwen menm? Sou mwen menm, sa m estime sou mwen menm ke anpil moun pa konnen, sè ke m s on moun ki kwè nan talan m, m s on moun ki kwè nan sa m ap fè a e m toujou pozitif. Ou se yon dansè pwofesyonèl? M s on dansè k ap evolye Okap, k ap fè efò. M poko pwofesyonèl, m ap aprann toujou. Nan aprantisaj mwen ye. Mwen s on apranti etènèl. Èske gon bagay ou estime ou pèdi nan lavi w akoz de chwa karyè w fè a? Bon, nòmalman, ou konnen tout chwa ke w fè difisil. Li pa janm fasil. Mwen menm m pa janm di m pèdi. Le pourquoi paske chak esperyans ke m fè, m pran l an mòd aprantisaj la. Jan m sot di w la, m se yon etènèl apranti. Donk, m pa janm pèdi anyen. Si ou wè yon bagay nan men m jodi a, demen si Dye vle l pa la, li pa t dwe la. Demen si Dye vle sa k pou la a, se li k ap la. Donk, m pa janm pèdi. M jis ap aprann, m jis ap fè eksperyans e lavi kontinye. Ki plas dans reprezante nan lavi w? Nan lavi m, dans reprezante lavi m. Paske, jan m renmen di l la, dans se yon mond. Dans pa yon senp bagay ke w ka di, a vwala, men m wè l isi, men m wè l laba, ban m al pran l, ban m touche l, ban m fè yon bagay avè l. Non. Dans se ou menm an swa. Sa w ap fè a, se li ki reprezante w. Mwen menm, se dans ki reprezante m. Dans fè w pèdi yon mennaj deja? A di vrè, m poko janm pèdi mennaj. M jis ap fè eksperyans ak fi. Dans ba w plizyè mennaj deja? Non, dans pa janm ban m mennaj. Dans fè m konnen plis moun, dans fè m fè eksperyans ak plis moun, dans montre m ke jodi a moun sa ka la, demen si Dye vle l ka pa la. Li montre m ke moun sa ki avè m aktyèlman la a, se li ki ta dwe la. Li montre m moun ki pa la ankò a, li pa ta dwe la ankò, lè pa l la rive. An palan de sa, nan prezantasyon w fè de ou, ou pa pale si w gen ni fanmi, ni pitit, ni madanm, ou single? Mwen menm m s on moun k ap viv avèk tout moun. An nou di tout moun se fanmiy mwen. Men pou fanmiy kle m, donk nan fanmiy ke m fèt la, wi, m gen fanmiy, m gen madanm, m gen pitit, m gen tou sa. Men akoz n ap pale de dans la e se dansè a ki la, mwen menm tout lemonn se fanmiy mwen. Ki sakrifis pèsonèl dans te koute w ke w pa janm di fanatik ou yo? Sa m pa janm di fanatik ke m fè kòm sakrifis, li pa lòt ke m abandone tèt mwen pou m danse. Kòman w eksplike sa? E se youn nan bagay nan tout domèn ke yon moun ap fè, si w pa abandone tèt ou, ou p ap fè sa w ap fè a byen. Kòman w eksplike sa? Kòman m eksplike sa? Fanmiy mwen, bò kote fanmiy mwen, yo te ka wè m kòm yon medsen, vi ke se te liy mwen aprè filo. Gen anpil lòt moun ki te ka wè m kòm yon enjenyè, gen anpil lòt moun ki te ka wè m kòm yon avoka, mwen, m wè tèt mwen kòm yon dansè. Donk sa, tout moun te ka ap atann yon bagay diferan, men mwen menm, kòm dansè, se sa ke m t ap atann de tèt mwen. E m prèt a tou pou m montre tout moun ke chwa ke m fè a, li pa move. Ekonomikman, èske dans rapòte w bokou? A dire vrai, dans rapòte m plis bagay, plis moun nan vi m ke lajan. Ekonomikman, m te ka di m s on gran nèg, men san lajan. On gran nèg san lajan. Men èske ou viv dignement à partir de dans? Apati de dans, wi m viv konsa, men se paske m asèpte jan m ye a. Men nòmalman pa janm gen moun ki fin alèz a 100 pou 100, pa janm gen moun ki fin satisfè vrèman. Paske chak jou ou anvi fè yon lòt bagay. Chak tan peyi a oubyen mond w ap viv lan devlope, ou santi fò w ta nan devlòpman an. Men dèfwa ekonomikman konn yon limit, yon baryè ki anpeche w franchi. Donk pou mwen menm, m toujou satisfè jan m di w la. Se yonn nan rezon pou lakèl ke mwen menm jan m ap viv la, m se yon egzanplè nan mond pa m nan. M toujou tyen aske m fè de bagay ki pozitif, m pa depase sa m pa ka fè. M ale kote m ka rive, m foure men m kote l ka rive. Donk dan la dans, ekonomikman, m fè dè antre, dè zantre, men M pa ka di ni l satisfezan, ni li pa satisfezan. Poukisa? Paske jan l vini an, m pran l konsa e m satisfè de sa m fè a. Nan lavi w, èske w te janm fè yon chwa ke w konnen ki pa t dwat, men ki te fè w, ou te fè l kanmenm pou ede w monte? Bon, chwa m te ka di m fè ki pa t dwat, m pa fin wè l paske m pa nan negativite. Si m te nan negativite, omwen konsyans mwen t ap kale m, li t ap di m, bon, Dòk Tabwa ou te fè sa ki pa t bon, ou te dwe fè sa, ou te dwe fè sa. Men erezman, se yon nèg ki pozitif mwen ye, tout chwa m fè yo, m satisfè de yo e m avanse avèk yo. San regrè. Kòman w konsevwa fanm, fi an jeneral? M konsevwa fi tankou manman m, tankou pitit mwen. Paske m gen yon manman k renmen m anpil e m renmen m anpil tou. M gen yon pitit fi ki renmen m anpil e m renmen l anpil tou. Se yonn nan rezon ki fè m gen anpil respè pou fi. E jan m di w la, m renmen fi anpil, m pa ka viv san fi. Donk depi w wè m yon kote pa gen fi la, m poko alèz. Se lè m gen fanm bò kote m, m santi m byen. E sa fè depi m ap danse, menm si ou pa ou wè m pa wè moun, ou mèt kwè m, m ap wè twa kat fi ki nan piblik la kanmenm. Nan odyans lan, m ap gen kèk fi kòmsi pandan m ap danse, m ap souri ba yo. Se pa paske m enterese a yo dirèkteman vrèman, men se yon fason pou m montre w ke m konekte a fi anpil. E tout sa m ap fè se avèk fi ke m fè l. Èske w pè echèk? Non, m pa pè echèk. Si m te pè echèk, m pa t ap chwazi danse. Paske Ou pran anpil echèk nan dans? Pa bliye m an Ayiti. An Ayiti, art la, li pe avanse. Li trè mens. E sitou ladans. Nan moman an ladans tonbe, donk n ap goumen pou nou remonte dans. Se rezon pou lakèl ke m gen yon aktivite ki pral sòti la, ki se Festival de la Danse, trè byento, le 29 avril, à l'occasion de la Journée internationale de la danse, nou konte fè dezyèm sòti Festival de la Danse kote n ap envite tout gwoup de dans nan Nò a, tout dansè, dansez, whatever style, whatever tandans ke w fè a, retwouve nou pou aktivite sa. Donk, mwen menm, m pa pè echwe paske toutan m la, m ap eseye. Konbyen tan karyè w genyen? M pa ka ba w yon efektif dirèk paske nòmalman, depi nan kindergarten, manman m te konn mete m nan ti twoup dans. Lè lekòl mwen ap fè yon dans nan primè ankò, m toujou ap danse. So, m pa pran sa yo kòm yon gran karyè paske petèt m ka pa t twò gen lespri pou te devlope nan dans lan jan m vin fè l koulye a. Men, aprè m fin gen lespri, m chwazi m pwofesyonalize sa m ap fè a. E vwala, se sa k vin bay Dòk Tabwa jodi a. Ki kesyon ou estime ou ta renmen reponn ke ou estime m pa poze w? Kesyon m ta renmen reponn, èske m satisfè de anviwònman an kote m ap viv lan? Èske m satisfè de jan moun yo pran dans lan? E sa pa a 100 pousan. Se yonn nan kesyon ke m t ap atann, paske m anvi di piblik la sa, sa gen lontan. M manke satisfè de jan moun yo gade dans lan. Paske le pli souvan, pa bliye nou gen DJ k ap mennen. So, DJ yo jwe anpil mizik, anpil bèl mizik, anpil mizik ki gen tandans, eskize m ekspresyon, men, bon, ban m pa itilize okenn ekspresyon ditou, men gen moun ki konn deranje nan seri de mizik. Ok? So, mwen menm. Mizik ki plis baze sou seksyalite, pa egzanp. Bon, dèfwa moun yo konn plis pase mizik ki baze sou seksyalite, gen mizik ki konn gen mo ki depase. Ou konprann? Mwen menm, petèt ke yo ka pa deranje m, paske m eseye adapte m a tout bagay. Men gen moun, sitou dan ansyen moun yo, lè m di ansyen, m ap pale de veteran yo, de paran nou te konn ap swiv kòm modèl nan Okap lan la, so nou te konn ap swiv tras yo, anpil nan yo deranje lè y ap tande jan de mizik sa yo. Donk, la vin fè ke anpil moun vin poze bò kote yo, sitou jenès la, yo vin poze plis bò kote tandans sa a, epi yo bliye dans. Ou konprann? E pa bliye dans, pa gen moun ki ka fè anyen san dans. Paske menm manje w ap manje, w ap danse. Tu vois que menm la a, m avèk yon kiyè m ap fè sa, se bouje, e depi w ap bouje, w ap danse. Donk mwen menm, m twouve ke piblik lan, nan anviwònman kote m ye a, manke akonpanye dans vrèman. Paske de lontan w te konn ap fè yon aktivite dans, tout moun konn mache. Men kounye a, lè w ap fè yon aktivite dans, yo pa menm bay valè. E menm nan yon aktivite kèlkonk, ou konn wè yon moun ap reyalize swa yon fèt danivèsè, ou dimwens yon pwogram kiltirèl, oubyen whatever sa li ye an, ou konn wè moun nan se an dènye ke l ap kontakte pou l mete yon dans. E twaka pwogram kiltirèl tankou e desanm ki sot pase la yo, ou ka gade prèske tout pwogram sa yo, lè konsè ap fèt, lontan te konn gen bal nan entèmed ou wè gen yon show dans, kounye a ou pa jwenn sa ditou. Sa vin fè dans lan sanse kraze, m twouve ke nan anviwònman pa m kote m ap viv la, moun yo manke anbwase dans lan. E se sa m ap mande piblik la. Kisa k eksplike dezenterè sa a selon lekti pa w? Selon lekti pa m, sa ki vin fè moun yo dezenterese, se paske manke gen aktivite. Lè w ap gade gen ministè de la kilti la ki ta dwe kòmsi ankadre jèn yo, kòmsi mete art lan an valè, vin manke gen sa. Ou vin gade se sèlman nan kanaval, lè 18 me, ansanm avèk petèt lè gen yon aktivite k ap fèt ki gen rapò avèk dans, se lè sa ou twouve dans. Menm fèt Okap nan peyi w ap viv la, lontan te konn gen festival, ou te konn wè twoup ap monte stage, eksetera, danse, kounye a w pa jwenn sa ditou. Donk sa vin fè ke moun yo vin dezabitye avè l paske yo pa wè l ankò. Se rezon pou lakèl ke m ba tout moun randevou 29 avril pou Festival de la Danse k ap fè dezyèm sòti li. E nan dat sa a, à l'occasion de la journée internationale de la danse, pou nou vin reviv dans, remonte dans. E nan menm jounen sa a, n ap gen yon marche à la liberté ki batize Leve Danse, kote n ap gen chans pou tout moun mayo blan, balèn nan men, alime, nou pral fè yon pakou nan vil la, yon fason pou nou rehose bagay la, pou nou remonte dans, retire dans nan somèy ke l te ye a pou n ba l vi. Trè byen, yon mesaj pou tout jèn ki ap tande w la. Bon, tout jèn k ap tande m, yon sèl mesaj m toujou genyen pou yo, yon sèl konsèy. Fokis, kwè nan sa w ap fè a. Fè l byen, fè l pozitif. Menm si w fè l negatif, pa kite moun wè anba w, toujou bat pou w bay bon rezilta. Men a note ke, lè w fè l mal, menm si w fè bon rezilta, a l'avenir, y ap dekouvri w. Mèsi paske w te reponn ak envitasyon nou. Mèsi a ou menm tou, e mèsi a Media Vision, mèsi pou ribrik sa a ke m te patisipe ladan. Pa bliye se mwen menm Dòk Tabwa konsa m ye, le représentant de la danse dans le Nord.